Gen yon aksidan ki fèt Etazini, se te yon sèvant Bondye vivan. Konpayi ponpye a kouri fè entèvansyon pou sove dam nan, paske se sou yon ray ke machin nan te rete kanpe. Men mesye a pran le swen pou l ap pale dam nan kòman ke Lesenyè kapab sove l jan ke li retwouve l lan. Men mesye yo kowopere ansanm pou yo wè kòman yo kapab sove dam nan. Mesye yo di tout bagay sou plas pou nou kapab retire dam nan anndan machin nan. Men mesye a toujou ap di, Èske ou fè volonte Bondye konfyans? Wi, dam nan di, tout è posib, mwen kwè Bondye kap sove m. Men mesye a rete kwè ke Dye kap fè gras. Se le moman ke gen yon tren kap vini. Misye rele konpayi a, konpayi a pa vle reponn apèl. Lè w wè moman parèt nwa devan w, se le moman pou w kwè nan Sovè Jezikri. Mesye a di tout mesye sa n ap fè. Mwen di an nou mete men ansanm pou nou wè si kapab retire dam nan nan plasman tren an. Raple w ke dam nan se nan sou ray tren an machin nan kanpe. Gon bagay m vle pale w aswè a, gen bagay ki rele inite. Lè w dakò kowopere ansanm. Souvan nou fè afè nou pèsonèl, nou te ka reyisi si nou te met tèt ansanm pou n sove yon moun dan lavi. Mwen k ap tande le groupe RBH nan lè sa, ou branche m sou 40 00 07 70. Evanjelis Frantz Léon. Chak moun dakò mete men ansanm malgre tren an prèske rive sou machin nan. Lè tout moun gade, tout moun pot tèt yo vini paske yo vle sove dam nan ki pral mouri ak pitit li. Tout est possible à celui qui croit. Mesye yo di an on y va. Tout moun dakò pote tèt yo vini pou yo sove dam nan. Souvan nou vle fè tèt nou parèt. Tout moun di an avan, an avan, an avan. An avan nou pou nou sove yon frè, sè k ap mouri nan lè sa. Anpil moun ap kriye. Pafwa gen yon frè konn vle livre tèt li pou ou menm. Souvan ou pale l mal, ou kritike l, men poutan e li k sove w fwa dan lavi. Bondye vle fè gras ou menm k ap tande m aktyèlman la. Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Alléluia. M ap denonse moun k ap bat madanm yo, nèg ki gen lòt fanm sou madanm yo an kachèt. M ap denonse nèg ki pa janm di madanm yo bèl, epi yo tou wè lòt fanm lòt moun bèl. M ap denonse vagabon sa yo, se madanm ou pou ki wè bèl. Sispann ankouraje lòt fanm, se madanm ou k madanm ou, se li pou karese, se li pou wè ki bèl vagabon. Ou fè twòp tan telefòn ak lòt moun, sa madanm ou pou anvoni. Sa m ap denonse. M ap denonse vagabon k ap fè 3 zèdtan nan telefòn ak lòt fanm. Madanm yo la, y ap pale an kachèt. Di yo m ap denonse sa. M ap denonse nèg ki toujou ap di cheri, you look good, ou bèl. Ou pa janm di madanm ou you look good. Vagabon, tantasyon l ye. Se madanm ou pou ankouraje, se madanm ou ki bèl. Sispann anmède madanm nèg. Sispann di madanm nèg bèl. Madanm pa w li bèl tou. Apresye vagabon. Se sa m ap denonse maten an. Pa menm mete m sou odyo, sou WhatsApp pou voye ale. Se pou kite peche. Vin mete m sou WhatsApp voye m ale. M ap denonse peche. Relijyon tèlman bon moun. Gen moun ki milyonè nan 1 an, gen moun ki milyonè nan 6 mwa, gen moun ki milyonè, gen moun ki pa bezwen anpil tan la pou l milyonè. Se kòman w ka reyini moun yo fè yon kòb. Donk se relijyon k fè l. Donk Ayiti la nou nan gwo pwoblèm ak relijyon an. Relijyon an rive an Ayiti, li retade peyi a la pou 100 tan. Relijyon k retade nou. Yo ankouraje tout moun nan peyi a pou yo pa angaje yo kòm sitwayen. Donk nou 52 pousan nan pèp ayisyen an, se 500 mil moun sèlman ki sot nan peyi a, ki ban nou tout senatè sa w wè k ap goumen, youn ap kase tèt lòt, ni prezidan an, li eli a 500 mil vwa. 52 pousan pwotestan. Yo chita anndan lakay yo, paske Bib di yo pa antre nan afè moun, se nan syèl yo prale, e tout moun pral pèdi, depi se yon moun ki antre nan politik pral pèdi, kounye a vakabon anba lavil, nèg yo pa menm gen kat elektoral, nèg yo òganize yo, epi yo mete chèf. Kounye a, menm moun sa ankò yo fò abiye lè gen pwoblèm, y al sou lamontay, fò fè nwit nan solèy, fè vèy de nwi pou peyi chanje. Ou wè kouman yo tèt anba? Kounye a, kretyen kounye a isit li menm, lè l ap vle chanje yon moun, li òganize l, l al vote, epi li jete moun sa, l met moun nan, paske se yon apwòch demokratik, Bondye respekte lalwa. Repiblik lan se yon repiblik li ye. Kounye a, e pa wa kounye a pou al chwazi lakay ou. Se lalwa ki di, si w gen plis vwa ke yon lòt moun, w ap prezidan peyi a. Si w gen plis vwa ke yon lòt moun, w ap senatè, w ap depite, w ap majistra. Kounye a, de twa vakabon nan yon zòn. Gon nèg ki eli a 36 vwa. Gon majistra bon a 200 vwa. Gon senatè ki eli a 1500 vwa. E menm komin sa a gen prè de 60 mil kretyen k ap jene chak jou pou Ayiti ka vin yon gwo peyi. Relijyon an se yon danje li ye. E menm moun so tou, lajan moute yo vin priye. Semèn nan la m tande yo t ap fè yon priyè yè 18 me a, m vire do m vin Orlando. Wi, oh, y ap rele m sou mesay, pwofèt vini, oh, m pral pou nou fè yon jèn, yon jounen jèn, paske Ayiti pral tèt anba, jan gouvènman yo ye la, prezidan remèt peyi bay dyab. Ou menm ou mete l chèf, kounye a m al priye avè w. Ou pa ka de je w pa pete, ou bezwen viv avèk mari w, w al zanmi avèk yon fanm k ap mache pran gason. Si w te bezwen viv avèk mari w nan respè, se pa entèl ki pou ta zanmi w. Entèl se pran gason, kite gason, travèse gason, kouche gason, leve gason, miltipliye gason, entèl pa ta ka zan, lapè Bondye avè w wi! Jésus revient. Vous allez mourir. Où passerez-vous votre éternité? Êtes-vous en communion avec Dieu? Marchez-vous dans la crainte de Dieu? Marchez-vous dans la sainteté? Obéissez-vous à.